So, bonjour, bonsoir tout moun, non m se Maya Ferry pou ou menm k ap gad videyo sa pou la premyè fwa. M ap mande w pou abòne nan channel sa, ban m yon like, kite yon kòmantè pou di m kòman w wè sa m pral di w la yo, paske w ap rete avè m la. Yes, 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 so, cheve sa m konnen nou pral di m ou bèl nan kòmantè yo, mèsi davans. Si m pa gentan reponn kòmantè yo. M jwenn li nan Hair Noir, Hair Noir ki voye l pou mwen. So, si n ale sou Instagram mwen, mwen tag yo oubyen m ap mete yon link anba la, antre pran cheve pa w la. Brèf. Jodi a m vin pale nou de poukisa m pa gen anpil zanmi. Èske m gen anpil zanmi? I just don't know. M bezwen konnen kisa diferans pou m, m bezwen fè diferans ant lè ou byen yon moun avèk lè w zanmi yon moun. Because I just don't get it. Paske, padon, m ap pran chèz pou m lonje pye m paske sijè sa yon ti jan enteresan. Mwen sa m di l enteresan. So yeah, diferans ki genyen lè w byen avèk yon moun avèk lè w zanmi yon moun. And dèfwa, bagay sa tèlman melanje, m menm ale pli lwen pou m mande èske l ta, ok. Fò gen tou lè de, paske ban m di w yon bagay. Nivo m pa renmen nan zanmi moun nan e lè kòmsi ou tèlman zanmi yon moun l ap fè yon tenten pou w pa ka di l ap fè yon tenten paske w pa vle kraze amitye a sa m pa renmen l. Si moun nan ap fè yon tenten fò w di a menm kan griyen dan pou di w m pa dakò sa a non moun nan pran l li ka pa deside pran l but fò w di l sa. M pa renmen lè moun nan twò zanmi konsa pou l ap di e moun ki pwal pale avè l non non non. E sa k fè n vin wè fò chak moun gen plizyè zanmi pou plizyè sikonstans ou konn sa m di w lan. Mwen m pa gen anpil zanmi like m pa gen anpil zanmi m gen anpil moun m konnen but m pa gen anpil zanmi like kòmsi genlè pou mwen m pa konn sa k on zanmi tou because I just don't know. Kilè on moun zanmi on moun? Kilè on moun zanmi on moun? M pa konnen. M te ka di se lè kòmsi depi on moun prè pou on zanmi se lè Moun nan prè pou l la avè w, pou l ba w, pou l di w si w fè yon bagay ki pa bon. Èske w gen zanmi sa yo kòmsi ki pou di yon bagay ki pa bon? Paske gen moun kòmsi ki konprann zanmi, paske moun nan depi gen yon pwogram li di w sa, menm ke l ta peye pou ou ale, oubyen depi gen yon bagay. Non, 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 se just ti bagay, ti bagay timoun, menm ke nan bal tou w ta prale, w ap wè ke ti bagay granmoun ou. Moun nan kòmsi se pou yon zanmi. Ou kwè moun sa w ap soti avè l la, si w bezwen kòmsi, mwen m pa gade moun sou aparans sa se sur. Men kòmsi mwen m gen plizyè moun m pale avè yo pou plizyè rezon. M gen moun m pale avè l e kòmsi m pa janm tande l but m ka bezwen lajan kounya. M di ou mèt m bezwen tan lajan kounya ou ka voye l prete m m ap ba ou l lòt semèn. Yeah. M gen kèlke zanmi tou, se mwen yo itilize konsa kòmsi nan sans, m bezwen tèl kòb la, èske m ap, yeah, pa gen pwoblèm, you know, sa e pa bagay timoun piti k pral di w entèl te mande m prete lajan, m pa renmen jan de bagay sa yo. So, m gen zanmi tou kòmsi ki bezwen m dèfwa pou rele m mande m konsèy, ki ka, gen zanmi ki toujou ap ekri m m pa janm reponn, but si yann ekri m yo di m gen yon pwoblèm la m bezwen w, mwen k rele l. Konprann sa vle di m ka pa la pou m nan chat avè w because nou pa gen kòmsi amitye sa, kòmsi nan m pa santi m ka fè l tou. Because m tèlman gen moun m pa ka ap ekri tout men sa m toujou di moun m bezwen tan pou tèt mwen tou, ou pa konprann. But yeah, depi w di m ou gen yon pwoblèm m rele. And m gen zanmi tou, m konn santi m pa byen, m gen yon zanmi, m konn kiyès pou m rele pou m santi m byen, ou pa konprann. M, pa egzanp, byen klè, tankou Patrice. M ka gon bagay la, m rele l, m just di l sa, m konn rele l m gon bagay ke m ap kriye, m just di l sa, you know. Because, yeah, l ap ka pale avè m, l ap avè m tou kòmsi, oh my God, he's just, at least m pa gen mo pou m dekri zanmitay nou an. Si m ta di ti zanmitay la fèt tou, but nou just zanmi, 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 so yeah, and. M tèlman anmègde l, banm fon ti rele l mete l sou ling nan. M pa konn si l ap dòmi non. M ap rele l. Nou pap menm wè paske limyè yo ap fè nwa. Yeah. Kòman w la? la? Paske m ap pale avè w gade yon koze. M gen yon bon nouvèl pou ou wi. Lage l nan kòlèt mwen cheri. Lage l nan pisti kwenn mwen. Ok. M pral kontan lè avè l. Mwen ti gason se video YouTube m ap fè wi kounye a m ap pale de ou. Bagay sa kounye a m di banm fè w ti rele w. Yeah. Ou wè m rele li gentan di w gon zen pou mwen, mwen lage l nan kòlèt mwen. Amitye pa nou an just sa, li pwès. So, bye. So, yeah. M just zanmi l konsa e m ap fè nou konnen tou m pi gran pase, m pi gran pase Patrice. M pi gran pase l. Ti frè m sa ye, ay moun, oh. Nou pa janm ko nan kont non, jamè, nou poko janm nan kont e m poko wè sa k ap fè nou nan kont lan tou. M poko wè sa k ap fè nou nan kont lan vre non. Wouyy! Oh, m gon ti tèt zen pou m ban nou. Gon ti gason la, m pa konnen non, but sèl bagay si m avè l m p ap montre nou l, m pa kache di nou but m renmen l, m renmen l. Tout sa, depi lè m te fè videyo avè l, m te toujou konn pale avè l, m te toujou pale avè l but ou pa wè te gon moun m te di konsa m pa ka di, gon moun m te renmen avan bla bla, but m just renmen l. So, back nan bagay zanmitay la. Yeah m gon zanmi pou chak okazyon and yeah m ta swete nou lè nap fè zanmi fò nou on ti jan varye zanmi yo pa just zanmi on sèl gwoup moun kòmsi si w gen pwoblèm la ou pa ka rele yo ou pa ka pale avè yo bagay so pou kite depresyon ap touye w ou dwe varye zanmi yo kòmsi fò w zanmi avèk entèl pou on rezon entèl pou on rezon entèl pou on rezon apresa apresa ou pa bezwen twòp twòp bagay ou pale a moun bagay kòmsi zanmi map pale w zanmi. Kòmsi you know Yeah Gen anpil moun konn pale avèm just kanpe yo sou mwen tou because m pa renmen vibe yo. Depi lè w parèt m pa wè poukisa m pral bezwen w nan vi m so m just tou kanpe w. Konn sa m di w lan but ou ka toujou pale avèm si w vle but e pa kòmsi se yon moun m pral mete chita rakonte vi m oubyen yon moun m pral eksplike w afè m because ou gentan vibe ou pa ban m sa ou pa ka resevwa sa m pral di yo. And dèfwa tou kòmsi m gen zanmi ki konn gen de pwoblèm, e pa pwoblèm m pa gen, but pwoblèm yo toujou pi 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 raz ke pwoblèm pa m. But par contre, li ka, pwoblèm yo a ka fè plis efè sou yo ke pa m nan fè sou mwen. Pa konn nou chak pa resevwa bagay menm jan. So m gen dwa la pou m ap sipòte yo, but yo menm yo p ap ka sipòte jan de pwoblèm m pa. On moun ka gen on pwoblèm m al eksplike l pwoblèm mwen. M fè l fou nèt wi, pou l, ou pa konprann? So non, lè konsa m montre m ok. But moun pou m montre feblès mwen, m montre feblès mwen. Sa m ap toujou fè nou konnen, on moun menm ke nou ap bay konsèy, pa gon moun ki pa gen yon feblès. Pa gon moun ki pa kòmsi weak, kòmsi nan yon sans, menm jan bagay renmen, kòmsi ou kwè m ap koze a, w ap koze avè m la, w ap fè stil bagay sa yo, m pa vle avè w konsa tou gon moun, sa m renmen an k ap fè stil sou mwen. Se lavi, ou pa konprann sa m di w lan? E de menm ou ka al nan DM on bann atis ameriken ou jwenn mwen nan DM yo k ap di, ey, m renmen fason w, yo pa menm reponn mwen. Yep. Konsa tou wap wè on pakèt moun nan DM mwen m pa menm reponn paske sa yo ap di a si e pa biznis oubyen si w kanpe sou yon lòt bit m just pa deside reponn. Konprann? Paske plis moun ou atire sou ou e plis moun dèfwa w pap konn ki chwa pou fè blablabla. And jan m konn di dèfwa moun nan ka wè m ou renmen m vre but e pa kòmsi lè w pral vin abitye avè m pou w wè fason m defo m kalite m ou wè se yon moun ou pap ka avè ditou. E m te di sa nan live mwen talè a, konn gon moun k ap koze avè m sèlman m gentan m gentan diskalifye w depi anlè paske depi jan w pale pa just pa rive sou mwen because chak moun gon ohh moun moun just like fasil pou e sa fè dèfwa anvan n pale yon moun chèche konnen kòman moun nan ye w a konprann swiv moun nan pou konn sa l renmen sa l anvi tande tande lè moun nan ap pale pou Kòm eske moun sa e bon paw la vre kòm se sa kap soti nan bouch li yep uhmm so yeah m te di m anvi fè yon video pou nou kanmenm m fèl jodi an so but yeah e 2 zanmi m te deside fèl but yeah bay zanmi an ti jan varye jan m toujou dil but sa kòmsi m bagay 2 zanmi uhmm I don't know. But at the end of the day, m santi kòmsi lè yon moun gen mennaj ou e li k pou ta best friend ou. Paske m pa nan bagay moun ou gon ou gon mennaj lè fini ou gon best friend or entèl se best friend ou. That's childish. Ou wè kòmsi menm ke m gen mennaj but Patrice zanmi m, e pa kòmsi m pap pale avèk Patrice but l ap konnen Patrice tou but m ka pale avèk Patrice li kote m nan. Ou konprann sa m di w lan? M ap fè videyo silans. M ap fè nou konnen se moun m renmen an k rele m la and m pap ka montre nou jan m te toujou di a. But bye bye let me call you back. Yo, talè a m live, li monte nan live la, m pa ka kontinye live la non. Just like, you know what, m ale. Just kite live la. So yeah, and yes, and Pou m di nou yon bagay, only, ou konnen m te nan, like, m pou moman m rete Boston, m te nan Massasoit la nan kolèj la. Kounye a la, nou fè gwoup de travay, bagay sa yo, pou nou travay. Kounye a la, gon ti gason blanch ki te sou gwoup la, pa pran foto grenn li, l voye ban mwen, m poko janm sezi konsa. M rete m wè foto a monte pi, I was like, Ella, ah. Tankou ti kavèt nwa, I'm like, uh uh, don't do this to me. M poko janm date yon moun ki blanch. I don't know. M pa konnen si m ap gen pou m avèk yon moun ki blanch, but I don't know kòman la. Genlè m pap ka yon moun ki blanch, m ap avèk yon moun ki jaune. M pa renmen lè l blanch lan. So, yeah. And, well, mèsi a ou menm ki t ap gade m. So, m just te vini, m just vin pale lan free talk. So, m te just vini pou m pale. But bagay zanmi se yon ti jan laj. And m gen de kesyon biblik m bezwen bring, paske de bagay m pa konprann, ou menm ki konprann yo reponn yo nan kòmantè la so m ka konprann yo plis because gen de bagay m bezwen konnen. Gen de bagay m bezwen konnen, de bagay yo pa piti deyò a non, bagay yo pa piti deyò a non because I'm like I don't know because ok m ta swete video a poko fini pou m ka montre nou de ki jan de bagay m pral pale. M sonje m te gen yon pwofesè mwen, li te pastè avan, kounye a l vin, li vin yon gwo ougan. Kounye a la l te toujou konn fè bagay pou nou, like kou pou nou. But yon jou l vini, kounye a l ap pale, but timoun yo toujou dèfwa ap tire ti pwen, bagay sa, kounye a la li di konsa, nou kwè nou pa gen konesans and we were like. So yeah, video a te koupe. So li di konsa, ou pa wè nou pa gen konesans kounye a nou di konsa, sa w vle di pa la? Li di konsa, desanm pa douzyèm mwa nou, nou di kòman? Li di konsa, ok, m pral wè si nou gen bon sans. La nou di ok. Kounye a li di konsa, lè n tande mwa doktòb, ki mwa nou, ki chif nou tande an espanyòl? Nou di l, nou di oktòb, ocho. Li di bravo. Li di lè n tande novanm, nou di nueve. Li di, kounye a depi lè a nou kòmanse like, sa vle di oktòb uityèm mwa, novanm nevyèm mwa, desanm dizyèm mwa, sa vle di janvye onzyèm, fevriye douzyèm, janvye, fevriye, mas, mas ki premye. Kounye a nou di kisa? Sa l di a gen sans. E sa k fè m di, yeah. So m jije l bon dèfwa pou m al fè de rechèch pou m pote pou nou. Kòmsi gen de bagay gen dwa nou pa konnen pou nou ouvri zye n. E sa m di nou wè lè nou fè rechèch nou li plis nou vin konprann plis. Dèfwa moun toujou ap di bagay m renmen gade, m renmen gade Steve Harvey, m gade de moun k ap pale kòmsi pou m konprann sa y ap di yo. E nan sa m li yo m fè eksperyans la m like yes it's true. So m konprann bagay yo byen so m jije l bon dèfwa lè n ap gade m tou pou nou pa just vini griyen dan sèlman. Nou konnen m pap pa fè krrrr Nou konnen m pap pa fè makak pou nou but m vle nou aprann de mwen tou pa rete sèlman fò n m bezwen nou la pou nou konnen tou ou pa konprann lè n ap pale yon moun pou n ka kanpe pale a moun nou konprann pou n aprann everything from Maya Fairy m pa vle nou gon Maya Fairy sèlman ki stupid Bondye beni nou m vle nou aprann de mwen kòmsi pou di Men sa Maya te pataje, al swiv Maya pou ka konprann sa. Ou ta gon sijè tou janm diw la, potel ban mwen map diskite yo sou Maya Pranks. And map fè nou konnen m fèk lage yon challenge tabak sou Maya Pranks al gadel paske challenge channel sa fenk apwouve. M vle fè lage ti video sou li paske m fè map fè nou konnen tou map move m pral ret nan yon lòt state. Se surprise m poko ap di nou ki kote ou menm ki gentan panse ki kote m pral rete di mwen lan kòmantè lan and m renmen w anpil. Bye bye.